Yo, konnen fwa dènye a, man, m ap pase sou plas la, m kwaze yon lady, man. M ap rele manzè, manzè ap fè stil sou mwen, man. Fanm ayisyèn cheri yo konsa, wi, man, yo toujou kenbe sou blòf, man. Mwen m pa sou yo, man, m ba yo valè, man. Ak 15 000 peso m ale sou plas la, man. E m di sè m poze, man. M pa fokis sou fanm, man. M pa sou fè menaj, man. M pa bezwen sou blòf, se sou sa medam yo kanpe, man. Bon, ata w pale de 15 000 peso a, konnen fò w fè pridan deyò a paske ou konnen gen anpil maladi deyò a, bon, ou ka konprann nou baz, ti jèn nou ye, bon nou pa ka ret konsa, ou konprann sa m di w la, men ata w pale de bagay 15 000 peso a, fò toujou chache yon fason ou kapab pwoteje tèt ou, ou konnen ti jèn nou ye, m pa ka kite w konsa menm, ou konprann, m jis ba w konsèy la, ou konprann. Ou konnen m toujou mache pare, man, bous mwen toujou gen pwotèj, man. Bon, ok, m ka konprann ou, bon. Kilè l fè la menn? M pa gen kontwòl nèg yo, pa gen nèg ki vle parèt nan baz mwen non. Lè ap mache avè yo pa vre, nèg yo pa vin nan baz menn. M pa gen kontwòl. Sa cho la. Oh, Ti blòdè. Sa k ap fèt? Poze menn, n ap bay la koze nan baz. Ba on baz menn. Ah, ou konnen, nèg pa gen tan, m fenk fè yon ti menaj la menn, li pran tout tan m lan la. Menaj menn, chita non, chita non menn, nou fè kò baz pou ou menn. Sa k ap fèt menm, sa k regle nan baz menm? Nèg yo ap byen pase wi menn, gad misye, nèg yo pa prèske ret nan baz menm non. Ou konnen. Ki nasyonalite menaj ou an menn? Ayisyèn. Oh, gade jan nèg yo fre, nèg yo ap byen pase. Menaj mwen ka byen konsa wi menn. Oh, menaj mwen pa gen ti san menn. Yon devèn, li dènye. Oh. Bon, ou konnen chans tout moun pa menm. Manzè gen bagay nan menl wi menn. Jan manzè met misye mesye. Ou konnen. Bon, m pa gen kontwòl. Yo, gad kilè l fè. Pa gen okenn nèg ki vle tounen nan baz. Sa k ap pase menm menn? Pa gen kontwòl nèg yo menm. Ti mesye, sa gen la? Oh, sa gen la? Sa k ap fèt la? Sa gen nan baz la? Alèz nan baz, mesye, alèz. Ah, ou konnen. Nèg yo ap byen pase. Sa gen fòm nèf, men gen fanm k ap abiye l menm. Ya, nèg yo menm nan baz yo pa prèske ret non. Konbyen tan sa pran pou menm jan avè w menm? Oh, anpil tan menn. Shit, man. Ou konnen chans tout moun pa menm menn, ou konprann? Menaj la pa yon ti sè menn. Si l te gen ti sè mwen t ap gen, m t ap gentan gen deja menn. Se kòman mesye, m pa gen kontwòl ti grimo nan baz la menm, nèg yo pèdi tout kontwòl la nèt wi, yo pa pase la menm. Kèk jou wi misye pa pase nan baz menn. M wè nèg yo prèske pa ret nan baz la. An palan de sa baby se wi menn, me l ap vini, me l ap vini, shit, gade baby se mesye, baby se, shit, gade ti bat kò sa k gen la. Se pa mawon baz la menm. Pa mawon baz menn. Pa mawon baz menn, ou konnen menn. Baz la e pou ou li ye, fò w pase la menn. Non, ou konnen nan moman la menn, m gen menaj menn. Oh, menaj, menaj menm. Se sa m vin di nou la mesye, m ap kite baz paske m gen menaj, bon. Kite baz mesye. Oh, maryaj menm, depi kilè w kote fi sa w pral marye la? Depi kilè misye te gentan konvèti la? Non monchè ou pa ka trayi baz konsa paske ou te konnen nou anvan menaj la menn, ou pa ka trayi konsa. Non, m ap oblije mesye. Se fin grimo nèt wi mesye. Ti blan, non ti blan misye. Nèg yo ap byen pase menn. Ou konnen w se nèg baz la, nou grandi nan baz la ansanm menn. M pa vle wè youn nan nou ki trayi w, ou di m si yo menaj ou an nan lari menn, al koze l. Alèz. Sa pa deranje m pou prezante menaj mwen, menm pa yon foto menn. Menaj mwen? Wè. Non monchè, fò w ta prezante baz menaj la menn. Non, lè m ap marye mesye nou tout ap nan maryaj. Non monchè, fò w ta monchè, ou konnen. Fò w fè sa la anndan baz la menn. Fò w fè sa la. Tout nèg la se menm jan yo ye menn. M ap montre w foto a menn. Mwen menm m pa ta renmen trayi w. Oh! E pa mwen se k ap travay anba bò Lidl la? Ou kot madanm mwen? Mesye, fanm ki te la fwa dènyè nou tout pase sou li an, mesye. Non, monchè, monchè, Ou pa ka goumen avè nèg la konsa, non, monchè, madanm mwen, men. Monchè, pa ka fè enfòmasyon de madanm mwen, men. Sa nèg la konn madanm mwen. Nou, baz, men poze pou tande sa misye ap di. Non, pa gen bagay sa, men. Pa gen nèg k ap trayi w nan baz, se nan baz ou ye, Non, sa pa fèt, Ou konnen frè nou ye, men. Nèg baz nou ye, poze, poze, poze. Non, monchè, ou pa t ap pale de madanm mwen, men. Sa pa fèt. Mesye, nou vle klè avè m? Yon dezyèm kesyon, men. Sa ap deranje w pou montre nou foto men. Alèz men, alèz. Sa fè m ap demisyone nan baz men. Mwen pa ka kite baz konsa pou fanm men. Paske tout nèg baz gentan gen nimewo a. Tout nèg baz la gentan gen nimewo a men. Tout nèg baz la gen nimewo a. Bon, ban mwen pa w la men. Ok, pa gen pwoblèm, ban mwen pa w la. Pou mwen èske sa w ap di a e verite men. So, ou pa ka ap monte sou mwen konsa apa. Men nimewo telefòn madanm. Ah monchè. Men sa pa bon men. Ban mwen pa w la, ban mwen pa w la. Ou vle pa m nan? Ou pwouve ke sa w ap di a pa verite men. Yes. Men ni, 31, 31. Men nèg baz la gen nimewo a men. Ou pa ka vin fè diskisyon la pou fanm men. Ou pa ka vin damou yon fi konsa, an te di w sa. Mwen m panse se t avè m manzè te gen pwoblèm marye. Ou konn sa k pi di a mesye? Misye trayi nou defwa. Pandan misye ap kite baz la, li tounen li pran fanm baz la ankò. Ah monchè, li pa ka konsa menn. Li pa ka konsa menn. Sa pa fè sans non menn. Kite manzè nan baz la brother. Mesye, se yon plezi men, m te vin anonse nou ke m pa nan baz la ankò bro. Respè men. M pa ka di anyen pou ou bro. Si w chwazi ale baz, se desizyon pa w. Si w chwazi ale menn. Oh, manzè di m, nèg yo gen kontak wi, bon m tchwe manzè lakay la. Mesye, pale m de yo. Nèg yo ap byen pase. Gad nèg yo prèske pa ret nan baz menm non, men. Sa k ap pase menm? Nèg yo ap byen, tu pa wè nèg yo ap pase otomatikman, men. Sitou ti Se nan dènye lè men n ap pase baz la e pou nou. Ey, mesye, ban m, talè, talè, talè. M gen bagay, ban m ban nou yon bagay la. Ou konnen misye pa la, misye gentan ale men. Konnen fanm misye vin pou l vin fè diskisyon avè nou pou li la baz. Manzè, si m te ka di w menm, fwa dènyè m sot m kwaze manzè, m soti ansanm avè l. Si tèlman m pran plezi a manzè baz. Bon, m ka konprann ou, misye, kòm ou konnen tout gason yo pa menm, ou konprann. Manzè ka bay misye yon fason l mete a misye, misye ka vin damou, m ka fin di w baz. Si m pa jènjan menm, manzè te ka, m te ka menm nan pozisyon misye, m ka konprann misye, ou konprann sa m di w la menm. So, m pa t vle, men m pa t vle pou nèg la mal alèz. Se pandan l te la, gen de bagay m pa t ka di. Paske ou wè lòt jou, men pandan m soti ansanm avè manzè, men m ale nan otèl avè manzè. M rantre, pandan m rive depi devan pòt la, manzè pa gen kè pitann mwen rive sou kabann nan. Depi anvan m rive sou kabann nan, se, wè, depi nan pòt la, men. Depi avan m rantre anndan, depi m pase devan pòt, m sonje manzè menm kote a. Fè diskisyon nan baz la. Yo, yon fanm konsa, men li pa ka trayi, men so, nan baz la, m pa ka rete. Mesye, mesye, m ap tann nou bonè, mesye. Menaj la, men. Shit. Ala ve sa menm. Ala ve sa menm, fò ou konnen bay yo mare. Bon, m ka konprann. Misye se gason li ye, gason li ye. Si m te nan plas ou, fason la, m sa m la, el konsa. Non, ou konnen misye la, nèg, misye leve la nan baz la avè nou menm. Nou pa kap nan seri dèyè bwa voye wòch menm. Nou sot di bagay la jan l ye a. Bon, m ka konprann ou kòm se yon reyalite li ye, ou te ka chache yon lòt fason rive sou misye. Fason lage sou misye a, menm si m nan plas li, m te ka reyaji konsa, mwen menm m pa t ap fè l. Men fason misye ye, m pa fin bay kè mwen. Ou konnen menm, nou pral oblije lage yo menm, ou konnen. N ap lage, nèg yo prèske.